Konnen kòman pou di ou renmen yon bagay ann anglè kapab trè fasil. Kòm egzanp. I like potatoes. Oubyen. I like eating potatoes. Mwen renmen pòmdetè, mwen renmen manje pòmdetè. Se konsa tou, pou montre ke ou pa renmen yon bagay kapab parèt osi trè fasil. I don't like potatoes. I don't like eating potatoes. Se trè fasil, men sepandan nou itilize I like, I like, I like twòp pandan genyen lòt altènativ ke ou ka itilize. Nan yon videyo k pase, nou te kòmanse montre w kòman pou itilize lòt ekspresyon pou montre ke ou renmen yon bagay olye de I like. E nou te fè sa nan nivo kòmansman e entèmedyè. W ap jwenn link videyo sa a nan deskripsyon an avèk nan kòmantè a. Al gade l pou aprann plis toujou de I like. Oubyen tou gade anlè la a, w ap jwenn link lan osi k ap voye w dirèk nan videyo a pou kapab gade li. Konsa ou va aprann plis de I like. Ebyen, nan leson sa a, nou pral kontinye montre w kòman pou kapab di ou renmen yon bagay, ou pa renmen yon lòt, san ke ou pa bezwen itilize I like. Men sèt fwa si, se pral nan nivo avanse. Si toutfwa ou abitye gade videyo nou yo, men ou poko janm abòne avèk chanèl la, oubyen si se pou la premyè fwa tou w ap gade, ou kapab abòne, pataje l ansanm avèk yon zanmi, e konsa w ap toujou jwenn videyo nou yo lè nou lage yo. Like videyo yo, pataje, e kite yon kòmantè pou nou. E tout sa yo gratis. Kounye a, nou pral kòmanse montre w kòman pou eksprime jan ou renmen e jan ou pa renmen yon bagay kòm yon moun ki avanse nan lang anglè a. N ap kòmanse avèk jan ke ou kapab di ou renmen yon bagay. Youn nan ekspresyon ke ou kapab itilize pou fè santi jan ke ou renmen yon moun ou yon bagay ann anglè se le mo Liking. Mo ki vle di jan ke ou apresye yon moun, jan ke ou apresye yon bagay. Nou pral gade twa fason ou kapab itilize mo sa a pou eksprime jan ke ou renmen yon moun oubyen yon bagay. Premye ekspresyon ke ou kapab itilize pou montre jan ke ou renmen yon bagay nan nivo avanse se. To have a liking for something. Sa montre ki jan ke ou apresye yon bagay. Pou nou pran yon egzanp. I have a liking for strawberry ice cream. Mwen renmen krèm ki fèt avèk frèz. Konsa tou, ou kapab itilize adjektif avèk advèb pou ka fè sa w ap di a genyen plis sans. Nou kapab di. I have a great liking for strawberry ice cream. Dezyèm fason pou montre ke ou renmen yon bagay, ou kapab di. To take a liking for something or someone. Se jis yon ekspresyon pou montre ou fenk kòmanse renmen oubyen apresye yon moun oubyen yon bagay, oubyen ou apèn kòmanse renmen oubyen apresye yon moun oubyen yon bagay. Nou pral ba w yon egzanp. After meeting her at church, I took a liking to her. Apre m te fin rankontre l legliz lan, te santi m te kòmanse renmen l oubyen apresye l. Men pa bliye, ou kapab toujou itilize adjektif oubyen advèb pou bay fraz la plis sans. Nou pral pran yon lòt egzanp. After eating Haitian griot for the first time, I took an immediate liking to it. Sa vle di depi premye fwa m fin goute griyo ayisyen an, epi depi lè sa a mwen te kòmanse renmen l. Twazyèm fason ou kapab itilize pou montre jan ke w renmen yon bagay oubyen yon moun nan nivo avanse ann anglè se something is to my liking or someone is to my liking. Nou pral pran yon egzanp. I enjoyed the service because the preaching was to my liking. M te vrèman enjoy sèvis la paske mwen te renmen prèch la. I didn't enjoy the service because the worship wasn't to my liking. M pa t renmen sèvis la oubyen m pa t rejwenn mwen nan sèvis la paske mwen pa t renmen adorasyon. Sa vle di adorasyon an pa t nan gou m, li pa t mache nan san m. Lè ou itilize ekspresyon sa, sa fè santi ke bagay la nan gou w. Ou vle fè santi ke tèl bagay oubyen tèl moun nan gou w oubyen nan sans ou. Pa egzanp. This kind of food is to my liking. Nou sot wè kisa ou kapab itilize pou montre ke ou renmen oubyen ou apresye yon bagay. nan nivo avanse ann anglè. Mentenan, nou pral wè kisa ou kapab itilize pou montre ke ou pa renmen yon bagay oubyen yon moun nan nivo avanse ann anglè, olye ou di I don't like, dislike, oubyen I hate. Youn nan premye fason ke ou kapab itilize se. To have an aversion to something. For example. Julie has an aversion to meat. I have a strong aversion to mathematics. Dezyèm fason ke ou kapab itilize pou montre ke ou pa renmen yon bagay nan nivo avanse ann anglè, se. To have a hatred of something. Nou kapab pran yon egzanp. Mark has a hatred of eating out. Sa fè santi ke Mark pa renmen manje deyò, swa lakay moun oubyen nan restoran. Li rayi, li deteste manje deyò, oubyen manje deyò bay degoutans. Nou rive nan fen videyo a, e mèsi paske ou te gade l jiska lafen. E si toutfwa ou te aprann anpil de like nan videyo sa a, like videyo a. Abòne avèk chanèl la pou w ka toujou jwenn videyo k ap vini yo, pataje l avèk yon zanmi e kite yon kòmantè pou nou. Pa bliye, rete bwanche, paske nan lòt videyo a, nou va fè diferans pou ou antre like avèk love. See you next time.